moun nan Nòdès, moun Fòlibète, moun Ferye, moun Wanament, moun wo ak ba maribawo ki chwazi pran desizyon pou kapab restore agrikilti nan zòn sa. Kote ke yo relanse pwojè kanal irigasyon an malgre tout presyon Repiblik Dominikèn ap bay. Pou yèreswa, pou jan sitiyasyon an te ye ayè jedi a, moun nan Nòdès fè yon kou entèlijan, yo fè yon bèl travay, se sa k fè mwen di w vin ede m bat bravo pou yo, nou pral eksplike w. Ebyen, pandan sware a, Ayisyen yo estime Repiblik Dominikèn te ka voye al bouche kanal la pou jan Repiblik Dominikèn te kanpe pou yè a, kote ke yo te voye anpil sòlda sou fwontyè a, yo voye bako lodè, yo voye anpil lòt pwa lou tou prè fwontyè a, kòmsi w ta di yo genyen yon entansyon pou al bouche kanal la. Pou pandan sware a, jan w ap gade l nan ekran an, menm lè ou wè li parèt yon jan fè nwa, ebyen, moun nan Nòdès pa dòmi, yo rete veye kanal la. Yo vini avèk ti anpoul yo, ti limyè yo, yo kreye ti limyè kote ke yo itilize batri yo te chaje sou pano solè, kanmenm yo fè yon bèl travay e travay sa merite aplodisman. Jan w ap gade l nan ekran toujou gen yon sekirite ki ansanm avèk yo, ta sanble se mesye Bsap yo ki t ap sekirize travay la tout pandan sware a. Sa vle di se nou menm ki relanse travay nou, se Jovenel Moïse ki te kòmanse avèk lide a, ki te kòmanse travay la e travay la ta pral kanpe. Depi lè yo voye touye l la ebyen pèp la chwazi reprann travay la. Lajounen pèp la ap travay, yo kanpe dyanm e leswa yo rete chita pou rete veye kanal la paske yo konnen Repiblik Dominikèn genyen entansyon menm pandan sware a pou l vizite l e menm pandan sware a tou petèt yo ta kapab pwofite konble kanal la. Gen yon lòt bagay Ayisyen nan zòn sa sipoze fè. Ou wè lè kanal sa fini, lè pwojè agrikilti a kòmanse remanbre, fòk menm jan leswa tou fòk genyen moun k ap veye kanal la e fòk genyen moun k ap veye jaden yo. Sinon, ou pa janm konnen kisa ki kapab fèt. Petèt gen dwa genyen vye ensektisid, vye pwodui yo lage nan dlo yo pou al anpwazone nouriti yo. Se pa sa nou ta swete, men jan n ap gade tansyon an ye la, jan n ap gade tandans lan ye, Repiblik Dominikèn ap bay presyon, yo toujou di se mèt kò ki veye kò, ebyen nou menm nou oblije ret veye. Pou pa bò kote dominiken yo, pou jodi vandredi a la, fwontyè a toujou rete fèmen pou yon twazyèm jounen konsekitiv. Repiblik Dominikèn di y ap wè si Ayisyen yo ka kenbe. Y ap gade pou yo wè vrèman èske Ayisyen yo pa pral mande kanpe kanal la parapò fwontyè a ki fèmen an, paske daprè yo menm Ayisyen yo p ap ka kenbe grangou depi fwontyè a fèmen nan Dayabonn, Wanament, Ayisyen yo pral kòmanse plenyen e yo menm ankò pral mande pou kanpe kanal la epi pou fwontyè a ka relouvri. Se sa Repiblik Dominikèn genyen nan entansyon yo. Ebyen, pou bò pa nou an toujou, moun Wanament yo fè konnen si se pou yo menm fwontyè a mèt ret fèmen pou 10 an. Ann gade ti kout videyo sa pandan kèk segonn pou kapab konfime enfòmasyon sa m ap.